yon avyon prive kote l pral rann li nan gran sid peyi a. E avèk lidè a omwen, nou pral eseye fè li menm pou l tande li menm kisa yo menm y ap di lidè a. E Moïse Jean Charles li menm li pral rann li nan gran sid peyi a. E lon avyon prive. E la nou konprann sa e lidè a li menm pral eseye rann li. Ou menm w ap chita devan. Aprè n ap sòti Jeremi epi n ap tonbe Okay. Epi nan jou k ap vini n ap pran machin pou n ale nan Nip. I don't understand. N ap fè Jeremi e kèlke zè nan vil lan, n ap idantifye kote pou n enplante yon gwo lokal, pou n ka fè èd nou yo rive. Nou gentan gen moun brigadye, nou gen sapè ponpye sou teren an. E nou pral rejwenn yo. E nou pral Okay tou, nou pral rejwenn yo, chèche lokal, enstale bit goud, enstale lòt bagay pou nou bay popilasyon sèvis. E nou p ap fè l yon bagay pwovizwa, men n ap fè l yon bagay definitif, paske fò nou travay nan rejyon sa a. E nou va tou bay bous a yon seri jèn pou ale Venezyela, sitou nan domèn sa a menm, kesyon dezas. An wout pou Jeremi avèk Okay. Mèsi.